but mwen pa janm mache toutouni, sa son manti li ye, mwen pa janm mache toutouni nan kay lan. Sèlman si Marvens ka di li konn wè mwen avèk kilòt mwen, timoun sa yo lè y ap antre nan chanm nan yo pa frape. Marvens se li menm ki konn al jete trash yo, garbage yo se li menm ki konn al jete yo. So li ka antre nan chanm mwen an pou l al pran garbage nan twalèt lan pou l al jete. So pafwa lè l ap vini m di m nan twalèt lan oubyen Samy di m nan twalèt lan piga l antre. So se sèl fason sa. Si l ka bagay pase yo ouvè pòt lan so yo pa bagay. But Marvens pa janm wè m toutouni. Li rele moun, li di moun ke Marvens di plizyè fwa m ap mache toutouni nan kay lan. Sa son gwo manti li. Li di se Marvens ki fè plis travay nan kay lan. M ap fè Marvens pase mizè, se Marvens mwen fè fè plis travay nan kay lan. Ki se manti. Tout timoun yo fè travay. Sèl moun ki pa fè travay guys, sèl Naya ak Chantel. Sèl Naya ak Chantel, m pa ban nou manti, se sèl yo de a ki pa fè travay. Chantel se chanm ni pafwa nan redi. Chantel tèlman lazy, se nan redi pou i clean chanm ni. Se Brittany ki clean chanm. Brittany clean chanm nan. So yo tout fè travay guys. Chacha fè travay, Chacha te konn mòpe, and then li lave veso. Marvens jete tout trash yo, and then pafwa se nan redi li bale. Li fè ti bale. Si kitchen nan sal ou wè i pran bale, li bale kitchen nan. I rele moun, li di, Marvens ap pase mizè, e se li fè plis travay nan kay lan. Ok, sa rete la. Lè bagay lan pase an, guys, Mateline ekri m. M ap mete mesaj konvèsasyon mwen menm avèk Mateline. Li ekri m, guys. Pou yon moun di li pa janm pale avèk pitit li. Nou tande? Mateline konn kote Marvens ye, l ak Marvens pale. Ok? Mateline konn kote Marvens ye. Pou yon moun di li pa janm pale avèk Marvens, epi gade kisa l di m nan mesaj sa, guys. Lè bagay la pase a, te gen 2 jou. Aprè 2 jou Samy al nan prizon an, Marvens leve, li ale nan fèt. Nou te gentan konnen de fèt lan. M te gentan konnen de fèt lan depi avan. But m pa t panse ke sa l fè a, se konsa l t ap fè li akoz Samy al nan prizon. So, lè Samy al nan prizon an, li leve, li kite kay la depi a 11 è nan maten. Lè l leve l kite kay la depi a 11 è nan maten an, li di, "Manmi, m ap vini." M di, "Anben, ok, pa gen pwoblèm." So, kounye a, m te gentan konnen kote li prale, so m pa t mande kote li prale, paske m te gentan konnen li pral nan yon fèt, li t ap al danse nan fèt lan. So, kounye a, apre sa, m kite l, yo vin chache l devan, kounye a l ale. Lè m wè li minwi, guys, Marvens poko vini, so mwen rele l, li pa pran telefòn. Mwen wè l minwi, li poko vini, paske m te kite pòt lan ouvè pou li, li pa gen kle, so m te kite pòt lan ouvè pou li. Lè m wè l minwi, m al nan chanm ni, m wè l poko vini. Mwen ale devan ankò, m al gade, m wè l pa la. 1 è ankò, mwen sote nan dòmi an, guys, mwen vini, Marvens poko vini. A kilè Marvens antre lakay lan, guys? A 3 zè di maten. Mwen mete kamera la, sa 3 zè di maten, Marvens antre nan kay lan. Lè Marvens antre nan kay lan a 3 zè di maten an, so kounye a m te vin pale avè l nan maten, m te di m pa renmen sa, bagay, m di pa pou ale nan prizon, epi ou menm w ale nan fèt, w al danse, epi w antre nan kay lan a 3 zè di maten. So m te fache, m te di m p ap dakò sa pou l ap antre lakay mwen a 3 zè di maten. Kounye a manman te vin ekri mwen. Lè manman l ekri mwen, kounye a apre sa, mwen ap pale a manman, nou kòmanse ap pale, n ap pale. Kounye a m di manman, Marvens te antre lakay mwen a 3 zè di maten, mwen pa dakò sa. Mwen di l mwen p ap asèpte sa nan men l, li antre lakay mwen a 3 zè di maten. Manman di m, non, premye fwa li di, m ap mete mesaj lan. Li di m, ki kote Marvens t ale? Mwen di l, Marvens te ale, te soti avèk zanmi li, li antre a 3 zè di maten. Gade sa li di m nan mesaj lan, guys. Li di m, m kwè m te aprann ke se avèk lekòl li li te soti, li t al nan yon show. M kwè w te aprann? Sa sa vle di? M pa di l anyen, guys. M just rete la, m di, oh, ok. E pou l di l pa gen kontak Marvens. Ou tande? M kwè m te aprann, ou tande? M kwè m te aprann se a, m kwè m te aprann se avèk lekòl li li te soti. Kòman w fè te aprann? Samy nan prizon, Samy pou ta di w sa, Samy nan prizon e w ap Samy te fache, nou pa pale, Samy bloke w. Mwen menm ki pou te ka, m pa t pale avèk ou. Ki moun ki Texas, Marvens pale, e ki Texas, ki fè w aprann ke Marvens te al nan yon show nan lekòl li an. Ou konprann? So, just fè m konnen guys, èske Matlin pa gen kontak Marvens?